Depi maten m ap tann bòs la la, m ekri l, m pa janm wè l. E m ap sètoblije al lakay mwen paske m pa janm wè misye. M ale. Gèt, e pa gentan 3 zè 58. Lè sa pa lè pou m deyò ankò non, se lè pou m al jwenn madanm mwen pou m al manje, li twò ta, m ale. Yo! Sa k gen la Tchouy? Yo, men m deyò a la wi menn, fè rapid m ap tann ou, ou konnen nèg pa ka rete menn, fè sa rapid. Yo, dakò. Ok, on fwa li vole. Yo, vin pale w piti. Oh, bòs la? Bòs la, pa ou. Bòs la. Pou mwen e ou jere m bòs la, ou kenbe m konsa bòs la. Kot chèn nan te nan kou? Yo, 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 Samy. Ah! Gad on patnè lòt bò a, menn. Yo, misye gen bagay nan kou l la, papa. Yo, yo. Ah, sa e bon lò a, papa. Ou di sa lò, baz? Sa se bon dyaman nan kou misye la, wi, baz. Kisa n ap fè? Lò, hein? Kisa n ap fè? Enben, se ou konn sa n ap fè, monchè. M gen yon plan. Ki plan w fè la? Ou pa janm gen plan ou menm. Ou konn sa n ap fè? M ap voye w al pale ansanm avè l. Pale ansanm avè l, epi w ap. Men sa, mwen, m se gwo nèg, baz. Poze w, baz. Dakò, nou pa ka fè Poze w, baz. Ou deja bandi, ou konn sa. Ou deja bandi, ou deja bandi. Men sa w ap fè, m ap voye w al pale ansanm avè l. Mwen menm, m ap pase pa dèyè chèn ki nan kou l la, m pa ka pa konn. Ou deja konnen m deja smart deja. M se yon nèg ki smart. Men sa n ap fè, èske rale n ap rale l oubyen n ap. Nou p ap rale l, pale ansanm, wè. Men sa w ap fè. Fè tankou w pral mande l. Ou konn sa m di w la? Ou konnen jan m ap gade l la, la sanble misye se yon bon bòs. Ou fè bagay pou misye? Bon, misye gen bagay nan kou l tou, men bagay peyi a nou pa ka pran l konsa, men chèn ki nan kou l la fòk nou pran l. E w ap annik al pale avè l, fè tankou se mande w al mande, mwen menm dèyè m ap fè rès bagay yo. Ale, devan. Devan. Ay cho. Epi papa. Veye w. Abel vin pran. Bòs mwen, sa k gen la? Sa k gen la piti? Monchè, yo bagay yo nan men w papa, sa k gen menm? Se vre? Ou konnen nèg solo wi, e pou ou? Monchè, ou konnen, monchè, pase m ap pase la menm. Tèlman bagay yo pa bon menm la, mò gèlè yon bòs ou ye menm. Ou manke di w pa ayisyen wi menn, paske m ap gade w menn. Monchè, pa di sa, kijan m pa ayisyen monchè? Non, ou konnen bagay, ou konnen fò ou gon jan pou w rive. Monchè, m pa konn yon bagay m t ap di la menm, manti sa t ap deranje w menn. Sa k pase la? Monchè, jodi a menn, jodi a fè nèg mwen tranpòt 3 jou menn prèske pa manje menn. M gon ti pwa nan dife la menn, m pa konnen. Li mèt son on 25 goud ta jere m la menn, mèt m ta al fè on bagay menn, m pa konnen nèg ou menn, pase papa e konnen pèn tout jèn gason kon sè jèn gason. Pa gen pwoblèm non frè. Bon sa fè m plezi e mande w mande m, ou konprann sa m vle di w lan menn, pito tout nèg te fè l konsa ou konprann. Ah bon sa fò w veye w twò papa. Pa gen pwoblèm m ap jere w monchè, Ayisyen avèk Ayisyen, ou konprann, pito e konsa w fè l brother men. Se sa m vle di. Kanmenm, m manke pa rive sou ou la papa, m deja konnen kòman bagay, m wè nèg yo fòkè nan lari a menn. Gèlè w bon bòs ou ye wi menn. Bòs la, monchè, mèsi anpil patnè m. Ah bòs la fò w rele lari a paske w konnen lari a pi jere, ou konnen nèg yo frajil nan lari a, pa bon gen bagay sou ou papa. Fò w pridan papa. Konn bagay yo gon jan pou ye. Monchè bòs la, anpil love wi zanmi m. Respè. Respè zanmi pa m. Shit, man. Kot chèn nan? Bon, yon kaka. Gade nèg sa ki t ap pale avèk nou Ayiti misye ye menn. Oh! Kèt mesye. Chèn nan menm. Alò, e baz. Piti. Yo. Sa gen la. Salut. Bon, m te di monchè, m te di yo. Sa baz. Yo di a m respekte w. Oh, bon, se jwèt m nan menm la, la, w pa konn sa nan menm. Sa se jwèt, e mete sa ankò. Misye di pran 30 mil pèso. Non, wè. Non. Met sa la baz. Mwen menm sa wè sa la. M respekte w frè. Ou pa gen respè pou mwen baz. M te di sa se yon jwèt li ye pou mwen baz. Ou pa kapab non frè. Pa gen anyen nan tèt cho baz. Ou konn sa? Men sa n ap fè menm. Enben, ah, sa, n ap pase bon kòb, wi, frè. Yo, pral mete m nan plan, menm sa. Hein? Nan plan, monchè, n ap tou vann, monchè, plan menm. Hein? Menm sa. Nou pral bay sa anvan, n ap tou mete tout ansanm, sa. Konn sa k pase, fè kòt ou konsa. Met sa anlè. Mete sa anlè konsa. Sa, poukisa sa? Mete l anlè konsa. Ah, mwen, mwen, sa m di m p ap fè di la, ou sot nan diskisyon. Ann ale. Ann ale, monchè, nan. Chenn dyaman te nan men. Yo, gade, gade, gade la pou wè, gade la pou wè. Ou wè kilè li la? M wè wi, bòs la. Ou gen 24 èdtan. 24 èdtan pou ban m chenn nan.